Èske w te konnen gen plizyè kalite zoranj? Gen zoranj dous, zoranj komen, zoranj si, elatriye. Pou jodi a, se de zoranj dous la nou pral pale. Nou pral di w kisa li gen ladan l, poukisa li bon, epi ki moun ki dwe fè atansyon avèk li. Men anvan m kontinye, tanpri like videyo a, abòne, pataje l, epi aktive klòch la pou w pa rate pwochen videyo yo. Ann kontinye. Zoranj dous gen vitamin C, B1 ak B9. Li gen fib yo rele pèktin, potasyòm, kalsyòm, ak antioksidan tankou esperidin ak narinjenin. Yon sèl gwo zoranj dous ka bay prèske tout vitamin C yon granmoun bezwen pou yon jounen. Sa ranfòse sistèm defans lan epi ede po a rete bèl gras a kolajèn nan. Zoranj dous bon pou kè ak tansyon, ede dijesyon, ede kò a transfòme manje an enèji, absòbe fè, sa ki bon pou moun ki gen anemi. Asid sitrik la ka anpeche pyè nan ren, epi narinjenin nan ede fwa a boule grès ak kontwole kolestewòl. Li pi bon pou manje zoranj lan pase w fè ji avè l, paske ji a fè w pèdi fib yo, epi sik la monte vit nan san an. Men atansyon, moun ki fè sik, moun ki gen pwoblèm ilsè oswa kè boule, moun ki gen pwoblèm ren, oswa moun k ap pran kèk medikaman, pa ta dwe manje zoranj. Kounye a di m nan kòmantè a, ou pito manje zoranj dous la oubyen fè ji avè l? Epi di m ki kote w ap gade videyo sa a. Si w wè pou plis sekrè sou trip ak sou kò w, w ap renmen yo.